Pa konprann mwen menm, sonje moun yo Ayiti. E pa byen m ap byen pase nan Sendomeng lan konsa. Oh! Apa vwazen te gen pye lila lakay li. Misye depi lè m sot Ayiti a, m poko janm manje yon ti legim lila non. Ha! Mwen pran yon ti fèy lila, m fè yon bon legim la. M pase la. Gade ti bagay lila non, souple. Poko vwazen. Sa w ap fè la? O vwazen! E pa o vwazen, nan savann nan w ap rantre la? Non vwazen, m ta bay mande w, kòm m wè w pa t nan lakou a. Ou pa t ap mande m. Nan savann nan w ap rantre? A monchè vwazen, pa twòp bagay. Se yon ti fèy lila m te vin pran, paske depi lè m sot Ayiti a, m poko janm manje yon ti legim lila. Se pou sa m te vin pran kèk ti fèy lila, paske m wè w gen plizyè pye lila nan lakou a la. E m te kwè e dikte ou konn fè ak sa. Dikte? Ebyen mwen sa ye nan peyi pa w la baz. Mwen pase mwen kote m sot Ayiti a, men bagay fèy, bagay yo rele malkadè a, jan yo rele li la, yo fè legim ake. Mwen, yo fè legim nan peyi pa m ake fèy li la. Ou konn sa m ap di w? Apre de jodi, pa rantre nan lakou a ankò, tande. Bon, baz, Ayisyen ak Ayisyen, ou di m pa rantre nan lakou a. Non, pa rantre nan lakou a. Non, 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 non. Si se yon panyòl menm, li t ap reyaji pi mal. Non, non, pa rantre nan lakou a, mete w deyò. Ou wè, le jou ke m kwaze w nan lakou a, mwen avè w. Mwen vwazen. Ou mèt al avè l. Non, m fè kòlè m pa. Tande, mwen avè w, n ap pase nan yon grenn jedi. Mete w deyò, mete w, mete w, mete w, mete w. E pa paske w wouj la pou di Dominiken w ye non. W ap fè biren atè. Ale, ale, ale. Ok, vwazen. Ale. Mwen m pa konprann nasyon sa menm. Pase jounen m pa manje legim ni la menm. Vwazen an pa la. Li pa la. Li travay. Pase jounen m manje kanmenm. Vwazen, m te kwè m te di w pa mete pye w nan lakou ankò. Sot sou la vwazen, pa swa ke ou te di m pa mete pye m nan lakou. Ou wè m mete pye m nan lakou a la?